pwason, kòman w parèt la konsa? E, kolòn, m bezwen pale avè w. Sa k kolòn nan? Ou menm. Sa k pase w? Kòman m lakay w fè w fache? Non, on bagay m vin di w trè senp, li p ap pran anpil tan, m p ap pase pa kote. E depi lòt jou m ap panse sa e m pran yon desizyon. E sitirasyon an pa ka kontinye konsa. M prefere ke mwen menm avè w nou kite paske l ap pi bon ni pou mwen ni pou ou. Kòman? M pa konprann sa m fè w pou sa k gen, sa k gen de nè? Se yon bagay pou w fè m pou m mande w kite. Waw! M resi pa konprann sa wi. Repete ankò pou mwen. M di w sitirasyon pa ka kontinye konsa, mwen prefere mwen avè w kite, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Vrèman? Wi. Èske w panse sa se yon bon ide? Desizyon sa w pran an se yon desizyon w pran ak bon sans ou? Èske se pa kèk, lè w vin wè kèk bagay yo ka mete nan bagay w ap bwè ki fè w di bagay sa petèt? Ponkò w te wè m nan kleren? Non, m di sa paske, bon, m pa t konnen m te ansanm avè w. Ou wè m sou? Bon, m di w mwen avè w nou kite. Se yon desizyon m pran, ke w aksepte, ke w pa aksepte, mwen avè w se fini. Ou aksepte, ou ki di sa w di a se desizyon pa w, pa vre? Wi. Ou byen reflechi avan w di sa. Antouka, m pa vle bri. Bri nan kisa? Mwen m pa yon moun ki renmen pale, m pa ka kont desizyon w. Ou te Èske, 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 èske sa w di, èske sa w di a se vrèman desizyon w? Valab. Pull up, nou fini. Nou kite. Ou menm ki deside. Alo, alo cheri. Kòman w ye, anfòm? Ki kote w ye la? Pèp ayisyen nou pral manje tè wi. Èske ou ka rive kote m nan sou plas, e pa plas non, sou teren baskèt la? Pa gen pwoblèm. Paske, ou konnen, Pèp ayisyen nou pral m te, ti dam m te ansanm avè l la, manzè di m nou kite. Kounye a nou alèz. M ap tann ou la koulye a. Dakò cheri, m ap vin sou ou. Enben ok. Ak ki moun w t ap pale la? Kòman kiyès m t ap pale la? On senp kesyon, m pa ka poze w kesyon. Bon, ou di m nou kite, ki vle di m ta swete ke desizyon w lan se yon bon desizyon. Manman, papa, papa. Bonjour. Kòman w ye? Kòman w ye, madmwazèl? Oh, mwen byen wi. Kòman w ye? M ap gade. Ou wè bagay yo fèt. Sa k pase? Sa k pase? Kisa? Bon, èske ou pa di nou kite? Ou pa di nou kite? An, a di m ap fè jwèt avè w? On minit poko pase ou gentan gen lòt fanm. An, sa e. Bon, non, mwen manzè nou te gentan konn pale. M pa konprann, m pa konprann, mete m alèz, sa k pase? Non, ou gentan alèz, m te gentan di w manzè, m ansanm avè manzè. Ou te di m ou te gen yon womans a yon fi, men nou kite. Sa k pase m pa konn sa, non, m pa konn sa k pase, li te konsa, li mete m alèz, li di m li pa ansanm avè m, cheri. Men cheri, kounya nou lib. Se moman nou pou nou lib. W ap aprann kite.